Chapo pou tout senatè ki chwazi wout opoze avèk gouvènman rejim tèt kale a, sa yo rele senatè de lopozisyon yo, e ki mennen on konba. Pèp ayisyen an pa ka regrèt ke l te vote tout senatè sa yo ki dakò jodi a pou mennen konba kont rejim tèt kale a, paske yo wè ke nèg sa yo ap disparèt tout sa nou te genyen kòm resous o nivo peyi Dayiti. Batay lan, li pa batay kòmsi de dwa grenn moun, men se plizyè milyon moun ki pran lari atravè lè 10 depatman jewografik peyi Dayiti ki reklame depa de tout ekip PHTK a e ki fini nan rèy li. Men ou jwenn de nèg tankou Marc Antoine Accra, nèg bato sik la, ou jwenn Chérif Abdallah, ou jwenn yon pakèt lòt nèg, konprann, ki se de gwo kontrebandye ki vrèman ap sipòte Jovenel o nivo palè nasyonal, men nou kwè ke jodi an plan yo genyen pou voye asasinen moun nan, li pap ka kanpe, e batay la ap kontinye, e se yon sèl mwayen pou nou sòti nan sa nou ye a, fòk ke nou derasinen lekip tèt kale ki o pouvwa, k ap souse san pèp lan, de nèg k ap voye dè milyon e bay senatè ak depite pou vote yon premye minis vòlè, yon premye minis asasen, yon premye minis kriminèl, yon premye minis dechèpiyè, yon premye minis ki pa gen anyen kòm kolòn, ki pa gen anyen kòm vizyon, anyen kòm rèv. On nèg se on abolotyo li ye, on restavèk li ye, misye vòlè tout lajan peyi an, epi jodi an se li menm Jovenel ak kèk boujwa tèt kale met tèt yo ansanm avèk de twa grenn depite pèpè, yo di se nèg sa a, yo mete la Kalmira Cantave mete mennaj li, madanm ni, tout moun ni, kidonk li mete yo anndan ministè sante piblik, e jodi an se sa nèg yo vle ofri, byen mobilizasyon an fèk kare monte. E a chak fwa mobilizasyon an ap monte, epi Jovenel ap desann. Jovenel ap desann. Mobilizasyon monte, epi Jovenel desann, PHTK desann. Kòm mobilizasyon ak delivrans se 50 kòb ak 2 gouden kole, ebyen on pèp ki kenbe mobilizasyon san pran souf, to ou ta l ap jwenn liberasyon l. Sektè Popilè Ayisyen.